Lè sa, moun fou sa toujou vin la vin met anbyans. Ou pa ka lage l konsa monchè. Ou pa ka di nèg la moun fou menm. Bon, sa k fè w di moun nan e moun fou? An, pou nèg ap gouye konsa nan lari pou nou di m li pa fou? Non monchè, misye se nèg la non misye wi papa. Ah, sa k fè misye ap danse konsa nan lari a? Baz, ou mèt kwè m menn. On septan misye ap tande menn. Kibò sa? Yo, ban m di w menn. Ou mèt kwè s on topik li ye. Non monchè baz, s on septan m di w menn. Fòk ou mèt kwè m s on topik li ye frè m. Mesye, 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 otan. Twòp diskisyon. Ke n ka fè payay nou fini. Ok, 50 riyal. Ok, ban m 50 riyal. Non, ban mwen, se mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Setman, 20 riyal pou mwen ladan. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Shit man, se kote mizik la pi bèl la misye pran kas la nan zòrèy mwen man. A kote m ap sikre a man, misye pran kas la nan zòrèy mwen man. Se yon motherfucker ou ye man. E sou moun ou bwè man. Motherfucker man. Maten Deba pou yn nouvèl Ayiti. Men nou papa, men afò, men afò pou pati, men pati. Vous écoutez Matin Débat. Sa gen, m gen, m gen, sa gen men. Gade kon la, bon m gen, mwen gen, mwen gen. Poze, mesye, poze, poze. Ebyen poze nou. Ok. Maten Deba nèg la. Ay fou. Gade m pran nan moun fou mesye. Oh shit, oh shit, oh shit.